Dosye Mbappé. Nou pati pou yon lòt epizòd, daprè sa k ap di nan plizyè medya espanyòl, don Cadena SER, e Real Madrid sanble bay vag sou dosye an. Real Madrid di se twòp atò, e ann kanpe sou bagay Mbappé a. Pou plizyè rezon, toujou selon menm medya a, se ke nèg yo vin twouve ke menm lè yo t ap pran Mbappé lib, kòb misye ap twòp pou yo nan moman an, bonus lan tou. Yo pa twouve sa se yon trè bòn ide, sitou jwè a pral gen 26 an nan moman l ap vini. E anplis de sa tou, gen 26 an, se peye tout kòb sa pou li, kòb jwè a pral touche avèk prim a la signature ki kontrè, e sa dirijan yo kwè, kontrè avèk valè y ap vann nan mache transfè a. Sa Real vle fè. Yo wè se depase sa yo konn fè an tan nòmal. Epi lòt rezon petèt, lòt rezon medya avanse, genyen nèg yo deranje le fè ke sa gen 2 zan Mbappé pa vin jwenn yo. Pandan jwè a te gen posiblite, li pral lib, li pral siyen kote l vle, li pa vin jwenn yo. Sa sanble gen yon, nèg yo gen yon rankin anvè jwè a. Kisa w di sou bagay sa? Di sou epizòd sa ki, sou sezon sa k poko janm fini, kesyon Mbappé a. Jiskan Real ta vle vin vag sou dosye a. Bon, gon moman mwen menm mwen te enève avèk feyton sa. Paske gen yon moman ou mande tèt ou, èske enstitisyon ki rele Real Madrid la, Mbappé p ap woule l nan farin menm? Ou ka di sa. Ou gon moman ou poze tèt ou, ou poze tèt ou kesyon. Ou vin rive yon moman w ap veye, ou leve maten w ap veye, yo di, gen moman laprès espanyòl anonse Mbappé. Okontrè, nan vestyè la, menm jwè Real yo di yo te pale de Mbappé. Lè w ap panse ou di Real Madrid. Real Madrid ki se pi gwo klèb foutbòl la, ki gon pakèt gwo jwè ki pase ladan, don nou pa menm ka site Di Stefano, Ronaldo brezilyen, Cristiano Ronaldo li menm, Zidane. N ap pale de, lè w ap pale de Real Madrid, anplis de 80 pousan w ka genyen potansyèl pou balon dò, men 20 pousan l ap ba ou l. M pa konn si w konprann. Ou gen 80 pousan pa rapò a talan w pou balon dò wi. Kounye a 20 pousan si w wè klèb sa a ka o nivo marketing fè moun parèt a mas ap mande balon dò pou Cristiano Ronaldo 2013, fè yon kanpay an 2013. Klèb sa kanpe nan do Luka Modric malgre l mennen yon ti ekip la Kwowasi nan final men yo kanpe li bay balon dò, se klèb sa w ap pale. Bon se sipò Lewandowski pa janm jwenn nan Bayern vrèman. E si gon bagay pou mwen m kwè ki fè Lewandowski kite Bayern se sa. E m pa ka pwouve l. Wi, m konprann, se ipotèz. Gon bagay m pa ka pwouve. Men m kwè si Lewandowski nan Real an 2020, Ballon d'Or pa anile. Mwen byen di m pa ka pwouve l. M pa konn si w konprann non, se yon ipotèz. Men m di, si Lewandowski nan Real an 2020, pwa Real Madrid, pwa Florentino Perez, Tout lòt kote yo bay pri, sof France Football. Mwen di ou kwè li t ap pwolonje, men m kanpe la, ou kwè yo t ap anile, m pa ka pwouve l. Se klèb sa. Wi Mbappé gen yon stati nan foutbòl mondyal la, men kisa Mbappé gentan akonpli? Depi chak tan w tande l ap vin nan Real, Real bay 150, Real bay 120. M panse ke si Real Madrid jodi a rive nan yon moman, li di menm si Mbappé ta deside pa pwolonje a Paris Saint-Germain. M panse, pou mwen se yon gwo repons wi yo bay Mbappé tou. Sa l vle di, mwen menm konpreyansyon m sou kesyon Mbappé sa, e dapre dènye eleman enfòmasyon yo, kote Real ta sanble vrèman abandone kesyon Mbappé a. E menm lè jwè a ta dwe, ta di, mwen p ap rete nan Paris Saint-Germain, m ap vin nan Real lib, Real pa sou sa anfèt. E yon moun ka wè l de bò. Èske se pa yon politik Real ap mennen pou l elwanye tèt li de dosye a pou l byen rebondi? Nou ka di l paske nèg yo se enstitisyon yo genyen anfèt. Tout jwè ki ka ede yo genyen plis, y ap bezwen l gen nan ekip la. Se yon premye pati ou ka fè analiz ou a. Paske wi, nèg a, ou ka toujou rankinye men Nou konnen Mbappé, nan nenpòt ekip li ye la, l ap ba l plis chans pou genyen. Sa se yon evidans. Apre sa, lòt bò a, sa eleman enfòmasyon an ye a. Mwen, m panse nèg yo rive yon kote yo di, e, yo frape men yo sou tab la, yo di, tout bon, j'en ai marre. Florentino Perez sitou. Paske sa k genyen, ou gen enpresyon Mbappé Real Madrid, Maryaj sa ne pou l fèt. Sa nou vle di pa la, depi lè jwè a nan jèn aj li, gad foto k ap vini, chanm li e Real Madrid, 10 dat. Lè l ap kite Monaco non Real Madrid bagay, kòm fanmi l di l ap mye pou l ret an Frans, l ale nan Paris Saint-Germain. Menm la, chak sezon tande non jwè a ap vin nan Real Madrid. E sèl ekip non l ap vin a ensistans konsa. E te gon moman jwè a te gon posiblite, li lib, apre yon echèk nan Lig dè Chanpyon, kiyès k elimine l ankò m kwè se Real Madrid. Jwè a te gen posiblite pou l tou kanpe koze Paris Saint-Germain pou l al nan Real Madrid. Li pa vini. Dirijan Real Madrid yo te kwè. E sezon sa ankò, m kwè Real Madrid gon òf li pa fè, se a lide ke yo ap tann Mbappé li menm fè yon efò bò kote pa l. Paske Mbappé, Pou l pale nan mikwo laprès. Li te gen yon kontra 2 plis 1 avèk Paris Saint-Germain. 2 sezon yo te klè, epi twazyèm ane ak plis 1 an. Kote Mbappé an opsyon, kote li menm li te gen posiblite pou l dekline l, sa ke l fè, li di tèt li l ap lib. À l'issue de cette saison, sa vle di sezon sa ap fini, Mbappé wè li menm, l ap ka al kote l vle. Jiska prezan l poko janm resiyen. Lè nèg yo wè sa, si w ap lib, e Paris Saint-Germain tèlman rive yon kote tou l te deranje. Paris Saint-Germain di yon jwè nan ekip li pa ka ale lib konsa, yon jwè nan kalib Mbappé pa ka kite ekip la lib. Sa vle di kisa? Vin rive nan yon moman, ekip Real Madrid la ap tann misye fè yon ti jefò bò kote pa l. Real Madrid te ka fè yon òf pou misye pandan ete a. 120 milyon, 150. Paske Paris Saint-Germain te rive nan yon moman li pa t nan pozisyon de fòs. Pa t nan pozisyon de fòs vle di, ou gen yon jwè, byen ke l di w li vle rete, men dans les faits se pa sa vre, si l te vle rete li t ap pwolonje. Li pa pwolonje. E menm jwè an kesyon sa, pwoksimite l avèk Real Madrid, tout rèv li, antouraj li toujou e Real Madrid. Nenpòt òf te ka fè Paris Saint-Germain koube epi pou l vann jwè a. Men Mbappé, antretan, li pa janm fè yon deklarasyon pou l di ok l vle al la. Se paske te genyen, te gen yon prim ki te di, prim de fidelite, apati de premye septanm, si l pa di l vle kite ekip la, l ap jwenn tan milyon. Li fè chwa lajan a kou tèm. Men mentnan, ekip la li menm, se enstitisyon yo genyen. Si gon moman Real Madrid wè li menm, li ka genyen san ou. Bon, Ronaldo kite yo, yo bay balon dò, pran Lig dè Chanpyon. Kounya la, si yo ka genyen san ou. Paske, prensipal panse tout dirijan yo, se gon ekip pou genyen, endepandamman de kiyès ki sou teren an. De fèt, gen de jwè yo menm, pa rapò avèk valè yo, yo ka pote deyò teren. Sa vle di yo p ap ede n genyen sou teren sèlman, y ap fè mayo vann, y ap fè moun vin nan stad, tout sa. O nivo marketing. Li klè, gen de jwè ki sa. Men a yon moman done, se genyen pou n genyen. Depi n genyen moun yo ap vin nan stad. Kounye a, si ekip Real Madrid la wè l k ap genyen san Mbappé, yo pa bezwen al fè foli sa ankò. Sitou, yo vin pran yon jwè nan ete sa ki, aprè 2, aprè anviwon 2, 3 mwa konpetisyon, ki depase atant yo, Jude Bellingham. Li depase atant Real Madrid paske pa gen moun ki t ap tann li nan tèt klasman chanpyona Despay, fè tout gòl sa yo. Se bonis misye ap bay la, si l kenbe konsa tan mye. Epi gen lòt jwè k ap vini menn. Dirijan yo e sa yo wè, si enfòmasyon sa vre epi l kenbe, yo wè finalman ke kesyon Mbappé a, yo ka pase l de li. Yo ka pase l de li paske jwè a gen 26 an. Si n ap anonse vrèman se fiti meyè jwè mond, se dis, se dat, se sesi, a laj sa Messi te gentan gen 4 balon dò. Non, men 4, Messi. Ronaldo te gentan balon dò, men Mbappé la li menm, men sa l ap fè la. E se pou bon, se pou la premyè fwa Mbappé top 3 nan balon dò. Wi, sa vle di nèg yo di, a moun yo gen la, ann gade si n ka pouse l. E! Vinicius m panse se youn nan moun ki dwe pwofite de sitiyasyon sa. Misye se moun ki dwe pwofite de sitiyasyon sa. Ekip la sot pwolonje w, li mete w an konfyans, li di ok byen ke te gen diskisyon, ann pouse do la, nou mete w an konfyans, nou di w nou vle kenbe w. Epi paralèlman, lòt enfòmasyon k ap sòti ki di, jwè ki gen menm zòn de referans avè w la, jwè depi l vini l ka deranje w la, ke se swa an tèm de pòs, ke se swa an tèm de responsablite, penalti, tout bagay, menm di jwè sa, ta sanble m pa bezwen l ankò. Sa vle di ou menm ki la yo bouste w. Yo di w ou gen talan, pi serye nan jwèt ou, konsantre w plis sou jwèt ou, epi al dèyè pri endividyèl yo, ede n genyen tit kolektif yo. Vinicius, mòd nouvèl sa yo, li dwe pwofite de yo pou l avanse. Paske gon mesaj konfyans k ap voye la. Nou sot pwolonje w, epi jwè trè pwobableman k ka vin ba w pwoblèm lan, nou di jwè sa, ann fè w kanpe la. Ou dwe pwofite de sitiyasyon an. Bon, kounye a li menm Mbappé. Si enfòmasyon sa vin kenbe. Wè m toujou ap pale o kondisyonèl paske e pa Real ki sòti yon nòt. Nòt Real te sòti a li te di yo pap negosye a Mbappé. Yo pap di yo pap achte l. Se yon enfòmasyon ki sòti nan yon medya espanyòl. Mbappé ou konn sa l pral vle di? De fèt fòk li reyisi nan Paris Saint-Germain. Oh, kounye a fòk li pote Paris al gen Lig dè Chanpyon sa klè. Kounye a si Fòk ou reyisi nan Paris Saint-Germain. Kounye a si nou byen di si ou sot di l se yon medya, Real poko sòti nòt ofisyèl. Kounye a premye koze a, li menm pou Mbappé ta genyen, ta reyisi, se bay Paris yon Lig Chanpyon pou la premyè fwa. W ap wa lakay ou, epi w ap balon dò pa egzanp.